Bondye beni tout frè m ak sè mwen yo ki toujou patisipe nan leson dominikal samdi pou dimanch ansanm avè m, ke mwen swete Bondye akonpanye nou, Bondye pwoteje nou. Ebyen nou vini pou nou aprann la pawòl de Dye ansanm. Ebyen pawòl sa ke nou mande Bondye kapab la pou pwoteje nou, pran swen nou e ouvri lespri nou pou nou kapab konprann la pawòl li. Ebyen ke nou vin pale de leson dominikal 15 novanm 2020. E nou jwenn tit leson an ki di pwofesi kont Gòg ak Magòg. E Gòg ak Magòg ke nou pral jwenn e ke lontan nou jwenn nasyon yo yo menm, kote zòn yo te ye a, depi moun nan se li menm ki la premyè fwa ke non an ke peyi a li menm li pote. Se sa k fè Gòg li menm avèk Magòg n ap jwenn non moun sa yo yo menm yo mansyone nan Labib nan Jenèz 10 vèsè 2 epitou 1 Kwonik premye vèsè 5, Ezekyèl 38 vèsè 2, Ezekyèl 39 vèsè 6, Apokalips 20 vèsè 8, sa vle di mwen ba nou tout chapit yo pou nou kapab etidye yo, pran Bib nou pou nou kapab etidye pawòl sa yo ansanm avè m pou nou kapab wè. Men pa bliye ke Gòg avèk Magòg tou li pote non yon peyi. La ke nou pral gade, dapre lè nou li nan Jenèz 10 vèsè premye, vèsè 2 a, nou jwenn ke non sa yo, yo menm yo mansyone apre delij Noye a, ke nou jwenn pitit Noye yo te vin arive pou fè pitit, ebyen nan pitit Noye yo ke yo vin genyen non ke Magòg. E Magòg lan ke nou jwenn ke pitit Jafe e avèk Gomè, se moun sa yo ke ki mansyone anndan Labib. Ok, nou pral antre jan nou wè, e nou sot di pwofesi kont Gòg ak Magòg, èske Magòg lan li menm, li se yon bon non oubyen li se yon move non, oubyen èske se yon bagay ki gen rapò avèk Bondye oubyen yon bagay ki pa gen rapò avèk Bondye? Ebyen, anndan leson an, nou kapab al ansenye e nou kapab aprann pawòl sa ansanm avè m. An nou aprann lèkti a, nou jwenn li nan Ezekyèl 38 vèsè 39, Revelasyon 20 vèsè 8, e ke n ap jwenn nan tèks dò a ki di, Depi kounye a, pran tout zam Bondye bay yo. Konsa, lè move jou a rive, n a ka kenbe tèt ak ènmi an. Nan Efezyen 6, vèsè 13, ke n ap jwenn pawòl sa, antanke ou menm ki se sèvitè ou sèvant Bondye, etidyan de la Bib, e an nou chache pou nou kapab konprann, gen kèk mo n ap repete oubyen kèk non nou tande, pou nou konnen siyifikasyon yo, e byen èske yo menm yo gen rapò avèk Kris la oubyen nan dènyè tan kòman sa li menm li pral ye. Ok, an nou antre nan entwodiksyon an. Entwodiksyon an, lè nou li nan Jenèz 10 vèsè 2, nou wè Magòg se desandan Jafe pitit Noye. Selon yon istoryen jwif yo rele Josèf Flavius, Magòg la ta sanble zansèt abitan Lamè Nwa, prensipalman zòn Larisi. Ok, nou wè pwofesi anonse yon non yo rele Gòg, prens de Wòch, Mechèk avèk Toubal. Ezekyèl 39, vèsè premye, ke n ap jwenn non sa li menm li site. Ap soti Magòg, nan Ezekyèl 38, vèsè 39. Anplis Larisi, nou wè kèk peyi alye kòm Chin kominis ki pral anvayi tè Izrayèl la. An nou fè yon ti refleksyon sou pwofesi Gòg ak Magòg la anvan nou tire yon konklizyon. N ap fè yon ti refleksyon pou nou wè Gòg avèk Magòg e kisa e ki rapò yo genyen nan Bib la oubyen ki siyifikasyon yo. Magòg, premyè sans lan, mo Magòg vini de sa nou rele an frans yon prefiks, mag, ki sinifye lye de. Se sa k fè, sa vle di Magòg lan ke nou ap jwenn, li menm yo plis pale de Gòg lan ke nan peyi ke nou pral arive jwenn la, ke Magòg la li menm ki sinifi lye Magòg an ta sanble di peyi Gòg, ki vle di peyi ki sitiye sou mòn, zòn montay yo. Dapre 1 Istwa 5 vèsè 4 a 5, se zòn yo te bay ak tribi Wouben nan nan lè Jozèf t ap fè pataj tèritwa. Lè pèp Izrayèl la t ap rantre nan tè Bondye te pwomèt yo a, nan, gade Resansman 32 vèsè 33, n ap jwenn pawòl sa, dapre Revelasyon 20 vèsè 8, Gòg ak Magòg vin senbolize peyi lènmi Bondye ki pral tante yon dènye revòlt kont pèp Bondye a ak lavil Jerizalèm apre rèy milenè a. Se la ke nou wè Gòg avèk Magòg, nou kòmanse wè, sa vle di non sa yo oubyen peyi sa a ke li menm se yon peyi ki kont pèp Bondye a nan Revelasyon 20 vèsè 7. Li pa sèlman prezante moun k ap soti nan nò kòm nan Ezekyèl 38 ak Ezekyèl 39 la, men l ap prezante tout lòt nasyon k ap genyen sou latè, ki pral fè yon veritab kowalisyon pou eseye fini ak Jezi Kris. Jerizalèm epi rachte yo. Men, erezman, atak sa pral konstitiye yon gran fèt delivrans pou pèp Bondye a. Ezekyèl 39 vèsè 17 a 20, nan Revelasyon 20 vèsè 7 rive nan 10. Se va dènyè delivrans pou pèp Bondye a, paske nan batay sa a, dife pral soti nan syèl la devore moun sou latè. Se la bagay la li menm li pral di. Se ou menm, se mwen menm, pandan ke nou tande pawòl sa e nou ap gade pawòl sa, kisa nou ap fè? Èske si dife ap soti nan syèl la tonbe sou latè, e ou menm, si latè pran dife, kote w pral abite? Epi y ap pran Satan, mare li epi jete l nan lanfè. Satan k ap bat kò l lan, nou pa bezwen pè, li gen yon plas ki ap rete tann li. Espas ki te prepare pou li ak zanj li yo. Nan Matye 25, vèsè 41, se va tou jijman final Satan. Pral gen yon jijman final kont Satan. Nou konnen yon jijman final oubyen yon bagay final pa gen ankò, sa vle di se bout li. Satan k ap pouse kò l ou wè l ap fè tout dega sa yo, ou menm ki pa wetire kò w anba l, ebyen ou pral tonbe nan dife sa oubyen kote ki prepare pou li a. E dapre lè nou li nan Matye 25 vèsè 41 an, se la ke nou jwenn jijman final sa kont Satan. Se va gwo kontantman ki va genyen nan syèl la, kòm pwofesi nou jwenn nan Ezekyèl 38 ak 39, konsekans konsènan Gòg la kòmanse akonpli an pati pandan plizyè fwa nan tan pase yo. Men, se apre peryòd milenyòm nan l ap akonpli totalman. Ann wè kèk akonplisman pasyèl pwofesi sa a. Depi epòk jij yo, wa yo, epòk Makabe ak sou rèy Women yo, te konn gen konplo lòt nasyon yo te konn fè sou Izrayèl. Ak endepandans Izrayèl nan lane 1948, pati sa jwenn akonplisman li. Se te pwofesi sou zòn sèk yo. Ezekyèl 37, anpil peyi leve kanpe kont yo, Jwif yo. Men, yo toujou jwenn echèk. Peyi vwazen kòm Ejip, Jòdani, Siri, Liban, Irak, eseye plizyè fwa atake Izrayèl, viktwa toujou bò kote pèp Bondye a. Kèlkeswa ènmi an ap atake w, ou menm k ap tande leson sa, depi w fè pati pèp Bondye a, ou pa bezwen pè, viktwa se pou ou li ye. Men senpleman, fò w kapab rete nan kan w nan, si w deplase kite kan ke chèf la pa ansanm avè w, ou deja pèdi, ou deja pran nan pèlen ènmi an. Nan epòk, n ap pati pou gran B, nan epòk ke Sinayi ki te rive 29 oktòb pou 5 novanm 1956, peyi kòm Ejip, Siri, Jòdani te fè yon alyans militè pou atake Izrayèl. Answit, Ejip te rantre nan konfli ak Izrayèl. Pandan yon semèn, sa te abouti ak okipasyon Sinayi pa Band Gaza. Moun ki pa Jwif yo, Bondye toujou bay yo moun ki pa Jwif yo. Bondye toujou bay yo viktwa sou tout kowalisyon ki te monte kont Jwif yo. La ke nou wè, nan ane 1956, nou jwenn gen plizyè peyi ki te mete tèt ansanm, ki kolabore, ki fè yon alyans pou yo te kapab al atake pèp Izrayèl la. Men nou jwenn pèp jwif sa a, pèp Izrayèl la, se pa yon pèp ke ou mèt tande tout sa li ap fè, men se pèp Bondye chwazi, se pa yon pèp yo ka atake. Menm ke y atake, yo pral jwenn avèk Bondye e a la dènyè minit, y ap pèdi batay. Se soti 6, 13 oktòb 1973, twouve Ejipsyen, Siryen lanse yon gwo atak pandan Jwif yo t ap fete Yom Kippour, ki konsidere nan tradiksyon yo kòm yon gwo saba. Yo te tante kraze Izrayèl. Jezi Kri te mande yo pou yo veye. Nan Matye 24, vèsè 20, li te mande Jwif yo pou yo priye pou gran jou tribilasyon an pa tonbe yon jou saba. Nan gè sa a, nasyon ènmi yo te vle pran tè pèp jwif la te okipe depi lane 1967 la. Etazini te pote èd li bay pèp jwif la malgre se te yon atak espirityèl. Viktwa a te toujou bò kote pèp jwif la. Malgre se yon atak sipriz, yon atak yo te fè pèp jwif la pa t konnen, men ke Bondye te toujou kanpe bò pèp li a, yo te pote laviktwa. Se sa k fè nou menm, frè m ak sè m yo, nou nan yon gè espirityèl. Men, pandan w ap dòmi oubyen kote w ye, w pa konn ki valè atak ènmi an ap fè, men w pa bezwen pè, Bondye kanpe bò kote w, ou p ap pèdi batay, paske batay espirityèl la oubyen atak sipriz san w pa konnen an, se Bondye k ap kanpe pou ou. Ebyen, frè m ak sè m yo, sa nou kapab tire anndan leson sa, kisa nou kapab konprann, ki refleksyon nou ka fè? Refleksyon nou kapab fè, istwa sa a fè pou nou menm ki kretyen, nou menm k ap lite kont gè, pandan n ap goumen, nou pa pran zam, tankou fè lè nou wè youn nan Labib, nou sot aprann tèks dò a, li di pou nou kapab pran tout zam yo nan Efezyen 6 vèsè 13 la, pou nou pran tout zam espirityèl, tout zam Bondye bay yo, pou nou kapab goumen. Lè move jou a rive, pou nou kapab konbat kont ènmi. Ki zam li ye? Èske se zam yon revolvè, yon manchèt, yon kouto? Non. Nou menm kretyen, nou gen yon zam ki se zam espirityèl, ki se lapawòl de Dye. Lè nou pran zam lapawòl de Dye, nou aprann lapawòl de Dye, nou kenbe sa nan tèt nou e nou konnen sa pou nou fè lè konba vini, lè ènmi an ap atake nou, lè ke y ap pale nou mal, lè nou wè moun leve kont nou, n ap pran jenou nou, lè nou mete de jenou nou atè, epi tou n ap priye Bondye nan lapriyè ke n ap pote laviktwa. Zam sa yo, nou pa dwe janm lage yo, nou dwe toujou kenbe yo. Ke Bondye beni nou. Se la ke premyè pwen an rete, an nou pase nan dezyèm pwen an rapid. Magòg dezyèm sans lan. Nan sans espirityèl, Magòg kapab tou yon non ki senbolize mal parapò sa ki byen. Lè nou li nan Apokalips 20, vèsè 7 a 9, nou kapab kwè pwofesi Magòg la akonpli deja men, mansyone ki fèt nan Apokalips la pa ko rive. Pèsòn moun pa ka mete yon dat sou li, ni kilè l ap rive. Sa nou konnen se nan fen rèy mil an Kris la. Pwisans mal ki t ap aji nan peryòd nou site yo. Se li nou toujou ki pral esenye yon denyè kou. Nou di mèsi avèk chak moun ki t ap aprann leson sa ansanm avè nou ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye pran swen nou e pou Bondye voye gras li kouvri tout moun ki alantou nou yo. Ok, se la ke leson an rete, ou menm ki t ap aprann ansanm avè nou e ke nou swete nanm ou beni. Glwa pou Bondye! Viktwa toujou bò kote moun Bondye yo. E mezanmi nou nan yon batay espirityèl ak fòs nou, ak fòs nou, nou pa kapab wè yo. Men avèk pwisans Bondye, viktwa ap soti bò kote pa nou. Ke Bondye beni nou. Espere nou pou yon lòt leson. Pa bliye leson yo, nou toujou lage li nan samdi apremidi nèt pou dimanch paske gen moun ki mande nou, yo pa gen tan nan.